Madi 29 avril 2024, nan kad yon konferans de près ke jounalis yo t al bay Haiti Bòlèt, n ap pèmèt ou swiv kòman konferans de près lan t ap dewoule, deja bòn vizyonaj. À tout le monde, plus spécialement à la presse parlée écrite et télévisée. Donk, jodi a se yon opòtinite pou nou, pou fè mond lan konnen yon tèl aktivite denome Ayiti Bòlèt. Ayiti Bòlèt se yon aktivite ki te genyen pou te fèt o nivo de Pòtoprens. Mwen menm, Johannes Dufèt e Newton Saint-Louis, se nou menm ki te avoka konpayi an. Reprezantan l se Luckson Placide, direktè PDG. Nou gen Louis. Enplante nan Nòdès via ensekirite ki genyen nan peyi Dayiti. Aktivite a, Nòdès jwenn li, Pòtoprens fè nou kado l. Nou di mèsi pou sa. Donk jodi a, se yon aktivite ki la, ki kreye pou bay dè jèn, dè santèn de jèn ayisyen travay. E se yon aktivite k ap fèt nan 27 peyi. Repiblik Dominikèn, Etazini, Panama, Chili, an Espay, nou gen 27 peyi ki an atant, les tenanciers du monde. E nou envite tout tenansye bòlèt ayisyen, e nou gen Lotri Nasyonal ansanm avèk nou, ki gen pou ban nou dizon pa l, akonpanye de notè, de notè piblik, 3 jij de pè, e konsò. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m akonpanye responsab prensipal jè a dan laprèmidi, e osi mwen menm antank avoka konpayi Haiti Lotto. Tout jèn yo, li kreye pou tout kad ki gen konpetans e nou trè ouvè a tout moun pou nou bay sèvis. Se yon aktivite non senpleman ki te gen pou fèt a Pòtoprens, m te di deja, men via enstabilite ki te o nivo de Pòtoprens, yo oblije loje l isi an. Alò pou fonksyonalite a, eksplike nou kòman bòlèt la fonksyone, kòman l vann, kòman yo itilize l, kòman moun kapab aplike l. Se yon enstitisyon ki jeneralman pa vann bòlèt li menm. Li vann tenansye yo aksyon. Nou pral gen anpil, byen ke nou gentan gen tenansye enskri la. Si yo vle, yo ka fè pati de antrepriz la avèk aksyon pa yo. Donk jodi a se yon plezi. Anpil tenansye, pa egzanp, nan Repiblik Dominikèn, an Espay, o Chili, Panama, deja gen dè tenansye ki disponib e dispoze pou yo achte aksyon yo. E nou envite tout tenansye ayisyen yo pou yo vin patisipe, vin kontribye pote aksyon yo pou yo vin manm Ayiti Bòlèt, pou yo gen menm enterè avèk aksyonè yo. Pa gen kesyon? Madi 29 avril 2024, nan kad yon konferans de près ke jounalis yo t al bay nan Haiti Bòlèt, ki se yon lotri e ki pèmèt anpil jèn jwenn travay e menm avèg jwenn travay tou nan kad tiraj bòlèt. Haiti Bòlèt li tou genyen estidyo pou fè tiraj bòlèt pa l. Haiti Bòlèt li pèmèt anpil jèn jwenn travay nan lokalite Wanament nan nòdès peyi Dayiti. Haiti Bòlèt li pa sèlman nan nòdès, li nan tout 10 depatman jewografi peyi a ke yo lanse l pou kapab pèmèt anpil jèn kapab jwenn travay. Nou genyen yon studio de coiffure pou prezantatris yo kapab prepare yo pou yo kapab monte an sèn. Nou gen yon ekip ki vrèman motive, yon ekip dinamik ki la pou kapab bay sèvis anndan kominote an, sitou nan sektè bòlèt lan. Ayiti Bòlèt se youn nan konpayi. m kapab di antrepriz bòlèt ki bay anpil jèn travay anndan peyi an. E estidyo nou vrèman e klas, tout ekip la vrèman motive maten an pou yo kapab e fè premye tiraj yo nan Ayiti Bòlèt pou jodi madi 29 avril 2024 lan. E pa bliye jwe bòlèt nou nan Ayiti Bòlèt, Ayiti Bòlèt depi w jwe w ap touche nòmalman. Nan kad konferans de près ke yo bay pou maten an, yo lanse e bòlèt lan pou maten an, ann swiv. Bonjour Lovendel. Bonjour Rose-Nike, bonjour Haïti, bonjour le monde. Byenvini nan tiraj 9 è nan maten Ayiti Bòlèt la. Jodi a se madi 26 mas 2024. Ou ka wè tout tiraj nou yo sou rezo sosyal yo ak @ayitibolet. Jodi a nou akonpanye ak otorite yo ki sètifye verite tiraj nou an. Kòm reprezantan konpayi odit la, Lotri Nasyonal la, lisansye Luc Wanche, lisansye Renaud Pierre kòm jij de pè, lisansye Chrisney Baptiste kòm notè piblik ki anrejistre nan nimewo 9836. Konsa, n ap kòmanse ak tiraj 9 è nan maten an. Nimewo tiraj la se 900-28. Kòmanse vire tout tonbola yo ke otorite yo te verifye a. Bòn chans pou tout moun! Nou sispann tout tonbola yo. Premye boul. Nou louvri tonbola 1. Nou montre tou de men yo, ak men dwat la nou vire boul yo. Nou montre tou de men yo, nou louvri men yo. Ak men dwat la nou retire premye boul la. 5, 5, premye boul. Premye lo. Nou louvri tonbola A. Nou montre tou de men yo, ak men dwat la nou vire boul yo. Nou montre tou de men yo, nou louvri men yo. Ak men dwat la nou retire premye lo a. 64, 64, premye lo, 564 se loto a. Loto a, 564. Dezyèm lo, nou louvri tonbola B. Nou montre tou de men yo, ak men dwat la nou vire boul yo. Nou montre tou de men yo, nou louvri men yo. Ak men dwat la nou retire dezyèm lo a. 57, 57, dezyèm lo. Twazyèm lo, nou louvri tonbola C. Nou montre tou de men yo, ak men dwat la nou vire boul yo. Nou montre tou de men yo, nou louvri men yo. Ak men dwat la nou retire twazyèm lo a. 45, 45, twazyèm lo. Felisitasyon ak tout moun ki genyen yo. Si ou vle konnen tout nimewo ki soti yo, ou ka swiv nou sou rezo sosyal yo ak @ayitibolet. N ap raple w boul ki te soti nan tiraj 9 è nan maten pou jodi madi 26 mas 2024 la. Nimewo tiraj la se 900-28. Loto a se 564, premye lo 64, dezyèm lo 57, twazyèm lo 45. Yon lòt fwa ankò, felisitasyon ak tout moun ki genyen yo. Pou plis enfòmasyon, ou ka vizite paj entènèt ki afiche sou ekran an. Nou remèsye tout telespektatè nou yo, nou espere ou se youn nan moun ki genyen nou yo. N ap rankontre yon lòt fwa ankò nan yon lòt tiraj a midi. Babay!